Hey. Vin ba, avanse sou, avanse sou, avanse sou. Come in, come in, come in here. Pil mache w fè a, poukisa w fè l? Avan m ap pale Fafane. Kisa w ap pale la? M pa konn sa w ap pale a non. Mache w fè a, poukisa w fè l? Ki mache de la m t al lekòl? Kounya la, ou fè, ou fè l, ou fè l, ou fè l lòt jou. Kounya ou refè l ankò? Menm ke y ap chèche w pou bouyi yon vye tchòk grenn diri depaman bay moun tifle, ou pati al regle afè w. Kounya la, epi pou moun ap gade w aje konsa? Kòman pou ap gade m a? Kòman ou pa konn kote dife a ye, ou pa konn kote recho a ye, ou pa konn kote chodyè a ye? Ta fout manje yon souflèt wi. Kisa w fè a ki? W ap ban m souflèt? Sa w di a pa fèt. Kounya Jeff vin la, pou se Jeff vin la. Jeff. Jeff vini. Wi, Jeff, Jeff, Jeff lakay la wi. Kounya la depi w bezwen manje ou anraje. Ou wè sa pou di ankò o Jeff vini. Bon m di w Jeff vini kounya e pa mwen ki pral bouyi fig avèk aran pou Jeff. Se ou menm. Bon, mesye, Fafane, mesye, Bondye papa m, Bondye papa m, Bondye papa m. Mwen menm, se mwen kwè sa m ta fè w la wi. Jeff vini epi pat gen moun ki okouran. Mwen de manje. Wi, yè m ap pale a misye wi. Sa se yon pil matyè misye fè tou la wi. Yè m ap pale a misye. Misye pa di m si l ap vini non. Menm pa m pa konn si l ap vini non. Li tèlman konnen w renmen manje, sa fè l pa di w sa yo, paske l konnen ou pral di pou l manje pou ou. Tout bagay ou se manje, manje. Triyal avèk m renmen manje w la. M vin ale pou al bouyi. Sa m pral fè a? Kisa m pral fè a? Kiyès ki pral fè? Mwen dòmi tande bouche m pral bouche. Tèt ou genlè pa bon. Tèt ou genlè pa bon. Mache, Fafane, Fafane, pa pale avè m, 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 pa pale avè m. Mwen m pa nan bagay ou ankò mwen menm. Mache ann al fè, ann al bouyi diri a bay moun tifle. Li mèt se de manman m ki parèt nan pèd la travay. Epi tou manman m pa pral pran afè nou. Ok afè kriye w ap di a sa e nan mouda kriye a. Travay ban m solisyon. Ebyen pa gen pwoblèm big gason. Koze mwen. M pa ta jwenn solisyon. Mwen se solisyon m vin chache. Ban m solisyon. Se yon lajan w pèdi. Fouye la papa. Fouye la papa. Adye. Ti nonm nan ap jwe a bwa dife wi podyab. Ebyen men sa m ap fè pou ou. Wi papa. Wè balèn sa? Wi papa. M ap ba ou l. W ap rive nan kafou. Wi. W ap fè 4 fasad. 4 fasad. Bay fas ou isi. Isi, isi, isi. Epi lè fini w ap limen l. Wi. Lè w rive, w ap jwenn rèl. Epi w ap tounen vin jwenn mwen. Bon, se sa m bezwen, papa. Se solisyon m ap chache. Mwen menm m travay, m pa wè lajan avan. Papa, depi m jwenn solisyon, m ap peye w. M ap peye w kòb ou. Ou pa vini tou. W ap vin mare menm kote a. Papa, m pa ka pa vini. Paske se paske yo di m ou bon k fè m vin lakay ou. Se solisyon m bezwen. Ebyen gason m. Wi papa. W ap pran balèn nan w prale. Pa gad dèyè, pa di m w ale. Non. M konnen sa. Men oke gason m. Pa gen pwoblèm papa. Oke papa. Kote la? Nan pwen. Mwen menm lopital la, pa ka pase yon bale la. Mwen pa santi m byen la. Kouche m te kouche, ban m fè yon ti pipi kouche. Sa w gen la w pa santi w byen an? M pa santi m byen menm. Pandan w ap pale de w pa santi w byen an pitit, papa m pèdi yon kòb la. Bagay la tèlman fè m mal. Pandan m di w sa tou, pandan m te vin sou bay kòb sa avè m, li di m li pèdi yon kòb anndan. Men m potko janm jwenn ou pou m te pale. Franchman, jan papa m ap pale a, ou konnen papa m p ap janm fè dout sou mwen. Wi. Ni sou ou menm tou, paske m gentan konnen ou menm ou pa gen pwoblèm kòb, sa pou ta fè kòb papa m. Okontrè, lò e ou menm ki dèfwa ki fè jès, ki mete bagay anndan. E menm ke nèg ou pa la, nèg ou toujou voye kòb pou ou. E ou pa nan nesesite kòb pou t al manyen kòb papa m. Mwen menm, pa fè m bagay konsa. Sa m bezwen nan kòb papa m? M pa di e ou menm, se jis di m di w sa. Paske ou menm ou pa gen pwoblèm kòb. Ah bon, bon si se te mwen menm ou t ap di, m t ap mande ki papa. M te mande papa m yon fwa, m te mande papa m yon 500 goud prete, li te di m li pa t gen. Papa te gen kòb la anndan wi, papa m te gen kòb la anndan. Men, si se yon moun ki pran kòb la, sa ka rive se papa m ki pèdi kòb li tout, li ka panse kote l mete l la se pa ladan l mete l, men si se yon moun ki pran kòb sa, kè m fè m mal pou li. Yo gentan soti wi. Ok, papa m fè sa l vle. Men mwen m ta byen renmen konn moun sa tou. Sent Solèy, papa, ou menm ki konn fè mirak. M bezwen solisyon kòb sa. M pa konn se Pyè, m pa konn se Jak, m pa konn si se Jan. Men sèlman m bezwen solisyon. Solisyon kòb la m bezwen l. Sent Lalin, Sent Solèy. Bawon samdi, bawon kriminèl. Antouka, m nan batay, m bezwen solisyon kòb la. Sent Solèy, bawon samdi, bawon kriminèl. Ozanglè, Ogou Feray, Èzili Freda, Èzili Bawonnè, ou menm ki konn solisyon, w ap mache tout lannwit, solisyon kòb la tonnè kraze m fò m jwenn. Kòman ou pral fè konn moun sa ye si se mouri moun nan tou mouri? Anben depi moun nan mouri w ap konnen wi. Depi moun nan mouri a do w ap konnen. Bon si se nan si se yon moun la m pa kwè ap gen etranje k pran kòb la tou non. Dan di pap gen etranje, gen moun ki konn vin la a? Oh Fafane konn la. Atè plat la, plizyè moun la. Kòman papa m pral fè konn kiyès ki retire kòb la? Epi l pap janm di se youn nan nou menm tou. Li konnen m pa nan nesesite kòb tou. Bon mwen menm ki pa, mwen menm ki gon vye malere la ansanm avè m ki pap ban m kòb, papa m konnen m pap janm oze manyen lajan l. On dirè ke ou menm ankò ou pa gen bezwen kòb. Mwen menm, Nèg ou toujou voye kòb ba ou malgre l pa la. Okontrè se mwen ki ta pou bay papa m li tou, pou se mwen ki pral pran. Ann pa twò chita sou bagay sa non paske yo gentan soti deja degaje yo se sèlman fò papa si pa si se papa m ki jete kòb li nan lari afè l ap tounen nan bouda l ankò men se pa li ki jete kòb li nan lari moun sa ki pran kòb sa l ap jwenn a zo grann li. Moun nan byen renmen konn. Ay kote w wè li ansanm avèk atè plat sa atè plat la sèl kòk sèl kòk k chante e li k pi cho pou y al fè maji ou panse ke m pa mwen menm ki pou papa m ta bay vag kòm tou papa m pa t ap janm bay sa vag paske w konnen moun nan e granmoun li ye li gen bèt bèt ap redi ap redi l nan nan nan. Nan jaden ap plante diri pou vin bay moun bon sou li. Bon, avèk atè plat tou m panse l ap jwenn jistis li. Atè plat sa se te papiyon l bwè se anlè sèlman l vole. W ap mande si l anlè? Oh menm mwen menm li gentan ap pale la oh oh tout jounen m ap chanje cheve l gentan rive nan cheve m wi sou moun nan. Atè plat sa, ou kwè nan men kòb la ye wi. Papa menm ouvè de bwa. Mèt Simbi, Agweta Oyo, fò m jwenn solisyon kòb la. Mèt Gran Bwa, fò m jwenn solisyon kòb la. Men m ouvè zèl mwen deja la. M pa konn si se ti Pyè, m pa konn si se ti Jak. Whatever moun ki manje, ki pran kòb la, l manje l. Fè l kaka kòb la ban mwen e fò m jwenn solisyon kòb la. Travay la genlè bon wi. Ou wè balèn nan pa mouri. Djab. M pa ka kouri di sa non, paske m pa fè dout sou moun papa. Ou wè depi w ap fè dout, ou wè, bay mistik konsa l ye. Si n ap plede fè dout sou atè plat la, depi w wè papa m ta soti la, ki moun l ap jwenn? Atè plat. M pa nan fè dout sou moun. Men sèl sa m konnen moun nan k pran kòb la, l ap jwenn avèk zo grann li. Oh l di oh mwen menm wi. Oh ou ka byen pran l toujou w ap chanje cheve. Nèg la wè, nèg la wè nan cheve m, li wè nan bagay mwen. Ou konnen m deja pa gen bèl lè avèk li. Ou pa teke bouch atè plat, ala frekan atè plat frekan. Oh l te gentan wè nan cheve m, nan sesi, nan sela ba. E mwen pou l te vin di sa m te teke djòl. Ou pa konnen e mwen menm, e mwen menm yo, e mwen menm yo pa pè. E mwen k pap voye yo anlè. Ya pase mwen, yo nan twò dousman sa k fè a m moute sou a. Mwen pou atè plat te jwenn, fè yon chita. Tann ou sè m, m al degaje m bay ou menm ou mèt la w pap fè travay, m pral fè travay la. Lè w fini fò w fè yon ti manje. Wi e bòn k ap travay avè w ye. Avè bon e lavi a k fè sa? M pi gran pase w e tankou m te pi piti. Ala lavi papa depi w wè nou gon ti degaje nou ka degaje kounya se ou k bòs la mwen m tounen ti bebe a k ap fè manje pou ou. Enben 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 e papa m ki di m sa wi ado. Papa m di e pou fè manje m pa konn fè manje podyab. Papa m di lè l bezwen ti dlo cho pou m bouyi pou l. Apre de sa kisa m ka fè? Bondye bon. Sa pa di non. Tout moun deyò, tout moun deyò alafwa. Non, gen bagay ki biza. E si gen yon moun ki te ka ban mwen kontwòl atè plat byen, se papa m. Paske imajine mwen tonton m, tonton m di m ap chèche atè plat tou, li pa ka wè l. A non. Franchman, m pa ka, m pa ka, m pa ka konprann sa non. E si papa m ta konnen m te nan kòkòday sa avèk atè plat, li pap dous. Sa ke se yon bagay ki prive. Non, m pa ka konprann sa. M pa ka vini pou m bezwen w e w konnen gen lòt bagay m ta diskite, pou m pa ka diskite. Sa w mache w goumen tou la? Depi w bezwen manje, w anraje. Depi m bezwen manje. Oh. Jeff. Frè m. M kote di Jeff pa la. M kote di Jeff pa la. Mwen, manzè se pwoblèm l ap bay moun la wi. Pwoblèm l ap bay moun. Mwen m ap fout domaje l wi mwen. A ki sa k pase la menm? Sa k pase la? A ti zòt ou genyen? Mwen menm, li gentan konnen depi manje a pa fèt mwen m ka fout domaje l. M ap fout bat li tankou tanbou madigra la. Gad pou wè. Si gen bagay ki pa ale byen w ap tann papa m vini baz. Ou konnen m p ap pran sa nan men w. Ou konn wè m aji konsa avè l? Non. Èske ou konn wè m konn aji konsa avè l? Tande Jeff, ou vin la pou se papa m ki pral pran fig pou l bouyi ba w manje? M te konnen si Jeff vini. Kote tou menm, kote? Kote tou? M t ap pale ansanm avèk yon moun nan anba. M t ap pale avèk yon moun anba raje? Wi. Kòman anba? Chak pitin sa, m santi m ta fout yon sèl souflèt wi. Kiyès w ap bay souflèt la? Fafa, Fafa. Manje pa kwit, pa pale a moun. A ki? A ki? Jeff manje pa kwit, pa pale a moun. Enpe respè. Non, tande frè, manje pa kwit pou li di l al pale a moun. Se sa m pral pale avè l la. Fafa nou konn sa. Pa bliye, ou gen Adji la, ou gen papa m la. Se ou k fi anndan kay la. Gen bagay ou konnen se ou k pou fè yo. Pale avè l, pale avè l. Ou wè ki jan Jeff pa vin la wi, se pa m ki avèk yon ti bannann di w pale sa pou mwen. Sa pa sa fè m plezi. Menni. Mwen m pa dakò avèk Aki tou, k ap k ap de mal malmennen w nan non. Pa mwen si m t ap mache mal avèk Aki, Aki pa t ap otè sa l ye a. Se ou Aki o, mwen m pi gran ke Aki. Ka di yon bagay mesye m vin depi nan wout gen pil bri sak pase la PS pa ki. Mwen menm mwen menm se mwen menm gad pou wè sa map fè w gad pou kote paran m. Kote paran m sa sèlman m pap anyen ankò. Banm pa banm o non. Kote paran m. Mwen mwen vin la pa bay nou bè papa. Mwen mwen menm mwen mande pou zyem. Aki. Mande mwen Jeff fò poze. Paske mwen manzè, manzè mwen kap fè manzè kite. Sak pase la Aki? Gade Mwen kap fè w kite. Kòman wap fèm kite la? Aki m pa la. La ou ap ret al fè manje a rapid. Aki si m pa la. Tale, tale Jeff, al fè manje a. Al fè manje a. Si m pa la. Al fout fè manje a. Oh. Papa. Papa, Aki pran kay la nan men M panse gen lanmò wi Aki. Al fè manje a, al fè manje a. Al fè manje a. Sa nou gen nou ouvè bèk an nou kon mezanmi. Papa pale Aki wi papa, papa pale Aki wi. Sa ye ankò. Wè depi Aki leve men sou mwen papa map fann li avèk yon wòch. Papa, papa m la, m la. Tande pa. Papa, sa misye fè nan tout sa la? Enben, Aki ap bat mwen, men dè kay an, men dè kay an bat mwen. Enben, Aki pou m granmoun nan kay an, mwen granmoun nan kay an, m pa gen frèt nan men m. Ou gen frèt nan men w, enben w ap kale m Aki. Se ou m anvi kale. Si e pou lòt bagay, m pa t ap fè, m pa t ap fè manzè anyen non. Si e pou lòt bagay, m pa t ap fè manzè anyen. E poutèt manje a. Paske se pa poutèt papa m avèk Jeff, m pa t ap fè pyès manje. Ou pa t ap fè l? Ou tande sa m di? Aki, ou wè m la? Ou wè m la, papa m la, ou fè m oke baton nan men w? Jeff, Jeff, gen de nivo on grangou, on grangou, fò moun nan fè manje a. Pa fò w te bay sa la, fò moun nan fè manje a. Yo rele dekorasyon, ou gen dyaspora. Lè w gen dyaspora, fò w ka yon lòt jan. Aki, ban m di w, wè, depi papa m la, m la, ou aprè nou. Pa gen M konnen Jeff, Kite bay sa. Ou pa vle di anyen. Pa non plis se de moun ki fè m di nou kite bay sa. E pa manje w ap plenyen, m voye ti papa n al fè manje a pou ou. Ou li ou dyaspora, ki kilè w gentan antre la? Ou chanje rad tou? Wi papi, m vin la mwen m pa wè la tou, m vin la m bè pyès moun. Jeff m di w se bout pantalon chire pou w mete. Se vye sandal pou w mete nan pye w. Dyaspora l ye pou l mete bout pantalon chire sa. Li pral fè moun isi a rayi l. Pou l fè moun isi a rayi l. Se prensip l ap etabli la, sa l di la se sa wi. Se vye bay pou met sou ou, vye kanson chire. Se pase pral fè moun isi a di m gen dyaspora ou gen kòb, vin fè moun ba w kout poud pou granmesi. Papi m bat, m dwa tonton m wi. Men atè plat m bezwen a nou jou m pa ka wè atè plat. Ou wè atè plat a ki? M pa wè atè plat. Yo fè m ap kouri, e pa de kouri m ap kouri la, m manke dekole matris an moun. M panse se kèk lanmò oubyen kèk bagay ki gen nan lakou a wi. Paske mwen la menm di la sa m gen m regle la fò m fin regle l. Mwen menm, mwen menm, non, Jeff ou vin la pale a papa m. Mwen pa m pa vle pale a. Kite 3 chemiz pou mwen valiz la wi. Ok. Mwen se afè bay ti manje sa ki te sou sèlman. Manje, manje, manje. Manje avan tou, paske si m pa manje kòman m ap ka fè met chemiz yo? Si m pa manje pa, kòman m ap ka fè pa li? Ake gason nwa wi. Piga w fè lò plase ake fanm w. Lò mare epi yo pote w tounen isi a pou manje non ake. Non, ban m di w, si m pa fè sa, menm fanm mwen e konsa m ap redi l wi, fò l bay Ou pa ka bat ki nèg, w ap mache ak ti sè w nan lari, bwa kenbe nan men w pou w ap ba l kout bra pou poutèt manje kwit. Non. Fafan! Fafan! Kote, kote, Fafan wi! Ou pa tande nan kizin nan ye, Jeff. Fafan ou gon mòd, lè moun ap rele w, se lè w rive sou moun nan ou pou di mèsi. Fò w reponn. Fò w ouvè bèk w pou reponn. Papa m te bèlèt. E papa di a ki pou l al achte aran paske m pa wè aran nan kizin nan. Ou pa wè aran an. Aprè m achte m achte yon gwo bout aran barik nou bay aran barik nou bay. Li gentan fini papa. M te fè diri blanch wi. Ye, a ki pou met pou met. Tout jounen nèg sa ap fè manje. Epi l ap fè diri blanch anndan. Li itilize l. Ou wè kòman Aki an anfòm? L ap fè diri blanch anndan mwen m pa konn kilè diri blanch lan. M pa konn kilè mwen m la menm menm ti kalot. Lò fò w te papa m. Degode m te kwit wi Jeff. Ou tande? Kot ti nèg ka manje sa? Degode l te kwit. Degode m te kwit. E pou fè manje papa m pa konnen, papa m pa konnen. Enben se papa n ki pa vle fè manje. Aki al chèche aran. Lè l fè li pa ba ou li menm. Lè l kwit, lè l kwit diri la li pa ba ou. Al, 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 al nan men, al nan men, al nan men, al nan men kòmè a. Kòmè Ti Mari, di Ti Mari m te gen monnen nan men pou l voye 2 makaron ba li pou mwen. M ap tou bwè 25 goud biswit wi. Men ni, sa sèlman n pran, anyen ankò. Pito se mwen ki tal dèyè bagay la. Depi l al nan men Ti Mari la, l ap pran. Papa, kòman w fè renmen manje konsa? Kite l la, se frè w, menm si dwèt w santi, li gen l. Kòman bagay yo pa bon pou ou? Yo pa bon pou mwen. Sa k pase? Peyi a lòk lavil, li lòk andeyò. Tout kote pa bon. Mesye, podyab, podyab, podyab. Kisa, kisa, sa k genyen menm? Sa w vle fè menm? Monchè, m pa pale pou lòt bagay. M pale pou vant lan. Pou vant lan m pale. Oh, bravo, bravo, bravo. Ou mèt jere m. Hein, jere ou? Ou mèt jere m. Ti Landen, fò m di w yon bagay, mwen menm, depi yon nèg di m jere l, m toujou jere l. Ou konprann? Kòm m pa konnen, depi kenpòt sa m jere w, m jere w. Bon, depi anlè. Hein, se sa k fè pitan mwen pandan nou di pou m mete, pou m mete prensip pou m voye je a. Men sa k pase papa? Men koute wè non pitan mwen, w ap fè matris an m fè m mal, w ap m ap pale, w ap pale. E m pa ka pale anpil. Men li, Jeff pitan mwen, lè w wè yon timoun kenbe tèt ay, tout malgre lè w pati, jan w wè pitan m ye, moun pa ka di l kwaze pitan mwen ba je ap pale a jenn gason an, konsa l ye. Byenke papa ti nègès sa s on move moun, byenke papa l s on move moun, men li kenbe tèt ay. Jeff, li poko janm wè m nan lari pa di m papi Dye, ou pral boske ti dlo, ou pral fè sesi, timoun nan respekte moun. E si w wè timoun nan gen lizay konsa Jeff, wou li wou pa ka te pati. Li di m li gen lontan li pa pale ak ou. Li pa fè byen non nèg. Sa m pral di a Ti Mèlin, papa? Kisa m gen pou m di a Ti Mèlin ankò? Lè w t ap di a Keyla, e pa ou ki te di a Key. Jeff, ou pa gen dwa panse konsa non. Fafa, pe bouch ou. L ap pale ak ou, l ap pale ak ou tou nèg, sa w tande. Mwen te wè Ti Mèlin toujou, papa m di l te wè Ti Mèlin la, mwen te wè Ti Mèlin, mwen te pale ansanm avèk Ti Mèlin. Se ta Ti Mèlin pou ta wè wi. Tèlman l ap panse, Ti Mèlin vin lèd, li piti. Tout moun nan zòn nan nèt pou mache. Pou mache fè moun pou mwen nan tout zòn nan nèt. Kisa Ti Mèlin fè w menm? Ou te bare la lòt bouk? Èske w te bare lòt bouk t ap vole sou do a? Hein? Li te di w yon bagay ki te pase? E pa kou annik nou annik pati. Nou t ap mache pye atè, nou te pran ti fanm pye atè kou wè nou. Kon nou rive nan lòt peyi, nou pran lòt non. Jeff, mwen sa m p ap moute nan menm bato ak w. Ebyen sa menm wi papa. M p ap moute nan menm bato non pitan. Mwen m pa di. Fanm Jeff gentan wè kounya l pa bezwen Ti Mèlin ankò. Pa pale mwen de sa. M pa janm di pitan m renmen pou kras. M pa janm di pitan m pran moun sou les parents jan yo rele bay la. Ok. Papa kès ki te ba w Ti Mèlin? Se mwen ki te ba w li? Mwen si m pa nan Ti Mèlin ankò m pa kwè ke gen anyen nan sa non. Pa gen bay sa nèg. Pa gen bay sa. Ou te konnen li pa t ap fè w byen, pito pa ta koze ak ou fi. Kisa l fè w? M ta renmen konn kisa l fè w. Pandan ke Ti Mèlin ap plenyen ke ou pa janm rele l, ou te konn rele l byen fò, ou rete ou pa janm rele l. Ou te konn pale ak li, ou pa janm pale ak li. Men ban m di w, m kwè lè m te Ayiti, fonksyonman papa l yo, ou te oubliye tout nèt. Sa pa gade m. Oubliye sa papa l Men e pa avèk papa l ou ye, Jeff. E pa avèk papa l ou ye. Wi, ou pa ake papa l. Moun pa Papa gentan fè vi pa l. E m vini, gen lòt bagay mwen m regle, m di sa. Afè bagay Ti Mèlin ap di m nan bagay sa pa enterese m. Nèg. Papa eskize si m pale konsa. Eskize si m pale konsa. Ou pa respekte m monchè. Sa w di m la? Depi anlè m bon. Kenpòt sa. Jere m Aki, jere m. Oh, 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 oh. Ou mèt jere m. Depi m jere w. Tout bagay ok. Aki ou bon moun. Wi, m ap jere w, m ap jere w, m ap jere w, m ap jere w. Gade, wè, pou m jere w pi fasil. Pou m jere w pi fasil, fèmen je w, sipriz. Oh, quelle surprise aujourd'hui. Sipriz, sipriz, sipriz. Èske w gentan fèmen je w la? Aki? Ah. Fò w ban m yon bagay, fò w ban m sipriz. Wi, sipriz. Tèlman l ap gwo. Ah! Fèmen je w pou w wè m ba w sipriz. Depi w fèmen je w, ah, ou pa, ou pa. Aki mwen, mwen. Ah, monchè. Bagay la bèl. Ou wè sa tou? Wi. Ey, ban m di w, avan, avan m fè w sipriz la. Ou wè sipriz sa, se bagay moun fè pou mennaj, moun fè pou madanm. Quel est cet amour? Ou konprann sa m la? Sa vle di si w wè ou rive nan yon nivo m fè w sipriz se paske m ba w anpil valè. Wi ou ban m valè. Paske m wè ti figi w zozo. Ou konprann? Aki ou ban m valè. Wi, wi, wi. Fèmen je w, fèmen je w. Aki? Wouch. Fèmen je w. Wè, kanpe konsa fèmen je w. Ou prè ti landeng? Aki m lonje men w. Wi, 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 wi. Aki. Ou bon, ou bon. Aki kèl sipriz! Wi, sipriz, sipriz, ou pa bezwen pè. Èske, èske, èske ou bon? Èske ou bon? Ou prè? Banm sipriz. Wi, ou prè? Ou prè? Men sipriz. Men sipriz, men sipriz, men sipriz, men sipriz. Bagay pa fout menm bon nan menm, bagay pa bon nan menw. Kounye a la ou bezwen. Gad, ey! Ti landeng! Bon, son tande papa! Gad yon ti mesye! Kounya pou wap dim ou pa ladann. Se poul fè yon bagay ki pa sa wap dim ou pa ladann map dakò. Ebyen papa, Jeff tap kontan tou sil ta wè yon jèn gason ta fèm sa tou. Jan w jalou. Jan w jalou. Jan w jalou. Jèn gason kanpe lap fèm sa. Sa w pap fè. Pale mwa de sa. Sa w pap fè. Sa w pap fè pou w pa vle moun lakay ou fè moun lakay ou la, fò w pa fè yon lòt moun tou. Fò w pa fè yon lòt moun sa tou. Mwen mwen m konnen ou se nèg ki gen konsyans ou ye m pa la pou koute w. Ok. Ou vle pou m wè ti Mèlin? Pitan mwen, fò gon bagay ak yon fanm. Fò fanm nan fè yon bagay ki pa sa. Fò w repanse bagay yo jan w wè Fafane di a pou w konnen si se yon bagay ki fò pou di. Pa gen pwoblèm papa. Pa gen pwoblèm. Enben si m pa t chita devan pòt la Jeff t ap ban m kout pòt la. Apa lè moun yo gen kòb mezanmi yo pa respekte moun. Kounya la papa, ou p wè lòt fanm la Jeff gentan jwenn lòt bò a la ki fè l pa enterese ansanm avèk ti Mèlin wi. On pitan m mèt te wotè l vole, m mèt te vole wotè l vole pou mwen fò l respekte m. E pa isi a. Ou pa wè jan ti Mèlin fini, ti Mèlin fini ou konnen tèlman ti Mèlin ap panse yon sèl bagay se. E pa manje non li pa jwenn, e pa manje. Papa ti fi sa menm si l gen tout defo, e nèg ki travay li ye wi. Ti Mèlin e timoun ki mare nan manje men depi w wè timoun nan ap rechefe li ap bay lanmou, l ap fè l chèch. Kè m fè m mal pou li wi. Sa k fè m di w ti Fafane, sa k fè m di w ti Fafane pran san w, pran san w, piga w wè moun ap fè pou kouri al fè. Epi papa, m pral mete fig la bouyi toujou m ap tann a kilè pou ta rann. Papa n pa bay la pou bouyi nèt wi, pa bouyi yon sèl pat non, konn a ki ka pran. An mèt mete. Olye ti wi mèt mete. Papa wè wè si la pou tèt ou avèk Jeff papa. M pa pral fè bagay sa non. Pa fè m sa, m pa gen timoun, m pa gen timoun pou ap mache, pou ap mache vinga. M pa gen timoun pou ap mache vinga devan pòt moun. M fè manje a se timoun nan manje nan manje a manje fòs vantay, li fini. Enben ok papa. Ok, ok pitan. Pase longè a kisa longè kòtay longè kòtay m paka m paka kite a ki ap vin ga kay moun pou moun al dim wi m paka pran swen ay pou moun ap dim wi m paka pran swen ay zannimo bezwen chanje la li m voye hein vou m bezwen al sekletè li m voye m bezwen al boston bay li mèt te kote mèt te ti peyi m voye l ale a li m voye yon granmoun paka ap siveye move bay lakay timoun nan tou fò veye bay ki bon an m paka voye al naje a. Èske m ka voye al chanje zannimo? Èske m ka voye al boske bra? Hein? Li k boske bra, li k chanje zannimo, li k al fè yon lòt bagay pou nou si timoun lan ka manje pou l manje mezi vantay. Dayè gen. Oh Jeff. Non. Pa bon. Ban m di w. Poukisa w pa pran mikwo, ou mache nan tout zòn nan, ou mache fè moun pou mwen? Poukisa? Poukisa? E pa kareman papa m, ni papa m, ni Fafane ap fè m eksplikasyon pou ou. Bon Jeff, e pa mennaj ou m ye? Kòman? Se a mennaj mwen wi. Kòman w ka eksplike yon moun mennaj mwen? M ta ban m eksplikasyon kòman w konprann sa k rele mennaj. Oh. Pa misye ap kwaze m nan gran chimen li pa ka salye mwen. Se wonn dèdè m ou vin fè? Tande. Dyesèl! Ok. Wè mwen menm, m se granmoun. M ap toujou rete granmoun. M se timoun. Non, jiska mentnan, ou gen dwa gen laj e ou pa janm granmoun. Ou wè ti, wè, wè ti Mèlin, se anndan m li soti. M fè anpil sakrifis pou li. Kèlkeswa moun ki panse ou ka antre nan lakou m pou vin fè derespektan, ou menm k ap wè. Sèlman kesyon ke m ap poze w, èske se mwen k pou al kote w? Oubyen se toi qui al kote vous? Sèl silvouplè. Meyis ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Ou pa bare pitan m nan, ni nan vòlò. Ou pa bare pitan m nan lakay w sou kabann w. Ou pa ka di pou kenbe l pou fè l vòl dazi. Meyis si de timoun yo pale ansanm, Yo gen ri a yo, yo gen non a yo, fò w tann timoun yo epi pou vin kote w. Kisa m pral tann? Ou pa ka vin ban m presyon pou m mennen yo ba ou, sa sa vle di Ney? Ok. Wè men mwen menm, Dyesèl depi lontan ou konnen mwen menm Meyis m respekte tèt mwen. M fè, dayè m pap foure men m nan afè moun. M travay di. Mwen tou. Pou m leve, non ou pa travay di. Ah, kouman m pa travay di a? Sa w gen yo, sa w gen yo, ou gen yo nan travay. Mwen sa m gen yo, m pa gen yo nan travay. Ebyen. Epa misye ap derespekte w, hein. Ala frekan mesye, kounya la, pou mwen, pou tout pale m, e sa k fè yo di w depi w gen pitit fi, w ap chita manje sou menm tab ansanm avèk kochon. Ebyen kounya pou jwenn, pou jwenn, pou jan m pale Ti Mèlin, m di Ti Mèlin, tann, tann lè w, tann lè w kote, kote w al fout antre tèt ou la, ebyen l pa tande l pa wè, ebyen w. Ey, ey, Meyis, Meyis, non, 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 rete, rete nan 5 mèt 50 an. Meyis, rete nan 5 mèt 50 an. Dyesèl. Ok. Ebyen kounya, tout sa Ti Mèlin bezwen achte on dezodoran, mwen menm. Bagay twalèt la, se mwen menm. On grenn pantalèt ponpon pou l met nan dèyè li, mwen menm. Ata menm kotèks, e mwen menm. E tandiske, li gon moun. Ebyen ou pa wè depi. Ey, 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 m pa t konnen, m pa t konnen, m pa t konnen. Ah, depi yon moun renmen avèk yon moun, tout responsabilite moun nan se sou kont a l. Ebyen pou. Ah, depi renmen, epi, sa di e Jeff ki pou te achte djal met anba bra l pou. Mennaj tankou jan mwen menm avè w ya depi nou timoun nou ansanm se sat mennaj la. Siri sa lespri w tou retire li jodi a. Poukisa Jeff? Chèche moun ou pou fè vi w, mwen m gen vi pa m ap panse mal konstwi. E youn nan bagay m ap, youn nan sèvis m ap mande w ankò, sispann fè moun pou mwen. Jeff, kòman moun fè moun pou moun? E pa mennaj. Lè w a Fafane ou, gen lòt bagay w pale a Fafane, m pale avèk Fafane. Lè w a papa m, si gen lòt bagay w ap diskite a papa m, m diskite l. Men pa, pa, pa nonmen non. Pa pale de Jeff menm. Sa pa w bliye. Ou bliye ki valè mizè papa w te konn fè m pase. Se papa m, se pa mwen menm non Jeff. Poukisa se konsa w oblije pale avè m? E mwen m di sa wi. M sòti la toutan m pa t wè jodi a m pa rantre lakay mwen. Kounya pandan tout tan nou fè pil tan nou pa wè a. Kounya ou wè m se konsa w chwazi resevwa m Jeff. Mwen menm, m pa janm pran sa ak yon moun tankou w. Sa pa priyorite pou mwen. Se travay mwen. Vi m pou m konn kòman m ap konstwi l. E ban m di w sa ankò. Sispann panse avèk yon moun konsa. Wè l t ap pi bon. Jeff, m p ap janm sispann pase avè w paske se mennaj mwen ye, m pa fè w anyen. Pako, ban m di w. Ta sanble w bliye sakrifis m te konn fè w tou. Ou te konn, m pa kwè ou pa t konn ba yo valè non. Jounen jodi a m pa konnen, wi Jeff p ap viv Ayiti, ou panse fè tout bagay pou Jeff. Ti Mèlin m ap di w, m ap di w, m ap di w sa e m di w li sensèman. 1, Chèche nèg ou. Si se mwen te dwe ap tann, aprè tout tan m gen deyò, m pa konnen, ou menm ki moun se, se sou mansonj ou ye konplètman, m pa konn ki valè lòt nèg ou ka genyen, m pa konnen. Eskize si w wè m di w sa. Bon, ou kòmanse ap di m vye bagay ou konnen ki p ap fè m byen, w ap di eskize. Kareman, pou papa m, ni papa m, ni Fafane fè yon sèl la, a Ti Mèlin, Ti Mèlin. Ebyen se paske ou konnen m te gen yon alyans ansanm avè w wi Jeff, ou pa si. Ki afè alyans w ap pale la a? Alyans? E ban m di w tande, se afè m vin regle. Si w met nan lespri w se pou m vin isi a, si m t ap vin pou ou tout ap gentan konnen. M vini m pa ko, kòm m ka eseye konprann sa ou di mennaj ou e m Ayiti ou pa konnen? Kòman w konprann sa? M Ayiti ou pa konnen w ap pot non mennaj. Depi lè sa a ou ta dwe retire sa nan lespri w. M pap janm retire l nan lespri m non paske m renmen w e paske m konnen se mennaj mwen ye. Merde! Mennaj. E m di sa, m ap di sa ankò tande, sispann fè moun pou mwen. E le jou ke ni papa m, ni man, ni, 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 ni Aki, oubyen tou, ni Fafane ta soulve yon pwen konsa avè m, si m pa gentan ale, l ap trè di mwen avè w. Kriye. Mèsi Jeff, pandan tout mizè m pase avè w yo, kounya w konpati a m gentan pa ka fè fanm ou. Merde ankò Ti Mèlin, ok. Oh Bondye, di yon mo pou mwen non. Èske se paske m soti nan fanmi malerèz ki fè Jeff ap konsidere m konsa? Malgre tout sa yo, sa pa ka enpeche m pa renmen l non. Bondye ou mèt tou retire vi m sou tè sa. Pa sa m fè ankò non. Bondye di yon mo pou mwen. Se Jeff ki pou te achte, se pou te achte kòtèz lan ou rele bay la pou l mete anba bra l pou. Enhen, enben jaden sa Jeff ap antre a li menm nan, èske se pou manman l a papa l li ye? Non, konnen, se non konnen, bay sa, bay, Kouman m pa gen santiman? Ou pa gen santiman. I gwòs li, Meyis. Non, l pa gwòs li, paske l gentan gaspiye l, ou pèdi vijinite l. Ou te wè? Jeff, Jeff, oh, sa w ap di la? Timoun yo renmen sa dous yo gentan ale nan vi seksyèl. Sa dous yo gentan ale la. Enhen. Kounye a pandan Jeff fini, li manje tout anndan, li kite po a pou mwen, epi l pati l al nan peyi etranje, epi kounye a l al bliye egzistans li. M te gentan konnen. M pa t gentan konnen. Li bliye egzistans li. M te gentan konnen depi w tande, depi w tande isi a nou konnen gon moun, gon pita pitay ki dyaspopo. Depi nou tande yon moun gen pita pitay ki dyaspopo, se sa nou pral fouye tèt an nou pou nou vin ban moun presyon. Ok, m p ap ba w presyon. Mwen se a kòb an m wi Jeff pati. Jeff pati isi a, se tè an m vann wi. Se kabrit an m vann wi pou m voye Jeff kote l ye a. Sa pa fout konsène m. Èske yon bagay konsa m ka chita m esplike paran m yon bagay konsa? Nou pa m gen vye entansyon nan tèt li. Nan ka sa m oblije kenbe l pou kò m, m ap soufri pou kò m paske se pa papa m ki te voye m al renmen ak Jeff. Malgre tout sa m di Jeff. E bay ki fout gade w tou. Ou konn sa k pase Joseph? Vi pitit ou a. Se ou k pral konnen si l pi enpòtan pou ou, si pitit, si Jeff ou a pi enpòtan pou ou, avèk pou w vin fè yon pèd.